Bonswa, bonswa, lapè Bondye avèk nou. Mwen salye nou nan non Jezi. E ki ti vèsè ke m pote pou nou aprè midi an, se le Psaume 118, verset 17, ki di, Je ne mourrai pas, je vivrai et je raconterai les œuvres de l'Éternel. Sa w vle konnen aprè midi a, gen anpil moun ki, n ap rantre nan fen ane a, fò nou konnen sa. Gen anpil sakrifis ki pral fè nan fen ane a. Gen anpil moun k ap mouri nan dife, gen anpil moun k ap mouri nan dlo, gen anpil moun k ap mouri nan expressway, gen anpil moun k ap mouri nan espedisyon. Men sa ou dwe konnen, moun ki kache nan Jezi a, lavi l garanti. So, kèlkeswa defi ou ta wè devan w, kèlkeswa moun ki di w li bezwen tiye w nan fen ane a, se pou di, o non de Jezi, ou pa gen viktwa sou mwen. E sa w dwe konnen, ou dwe fè priyè sa ki di, Letènèl, kache m anba zèl ou. Letènèl, kache m lakay ou. Letènèl, ban m sekirite. Lè w gen sekirite Bondye, ènmi an pa ka fè sa l vle avè w. L ap eseye vrèman vre, men li p ap kapab fè. E kèlkeswa espri ki ap toumante w, ki ap boulvèse w, kèlkeswa fòs ou wè ki te vin peze w nan dòmi pandan semèn nan oubyen pandan semèn pase a, se leve sezi viktwa w, pran viktwa w, di o non de Jezi, mwen p ap mouri. Kèlkeswa w santi vye fòs k ap swiv ou, k ap mache dèyè w oubyen k ap mache nan kay lan, ou santi w anviwone pa pwisans tenèb, se ou menm ki pou pran desizyon, se ou menm ki pou pran otorite w pou mare fòs sa yo, pou di o non de Jezi, ou pa gen pouvwa sou mwen, o non de Jezi mwen gen lavi. Paske Bondye lè l ba w lavi a, se lavi ki garanti li ye. Se ou dwe konnen ke ènmi an, li pa ka fè sa l vle avè w, l ap ba w presyon, men se pou di nan fen ane sa a, ou p ap mouri, menm si te gen konbyen moun k ap mouri nan fen, chak fen ane, gen lanmò k ap fèt nan lakou lakay ou, k ap fèt nan fanmi an, men ou menm ou jwenn ak Jezi, ou pa eritye dyab rasyal, ou pa eritye dyab familyal, kote ou kache nan Jezi an, se Jezi k ap ba w sekirite. Se degaje w pran, kòmanse fè pwovizyon pou fen ane sa a, pou di o non de Jezi, mwen p ap mouri mò dife, mwen p ap mouri mò kout poud, mwen p ap mouri mò monte, m p ap mouri mò espedisyon, m p ap mouri mò zonbi, m p ap mouri mò aksidan. Se pou di tout bagay sa, pou pwofetize sou lavi w, pou di o non de Jezi, mwen deklare m ap viv, m ap rakonte byenfè Bondye, paske se nan Jezi mwen ye, se nan Jezi k gen lavi a. Kanpe sou pwomès Bondye. Lè w nan levanjil, se sou pwomès yo pou kanpe, paske tout pwomès ki nan Bib lan, se pou nou yo ye, se pou nou Bondye fè kreye Bib la, pou nou kapab pwize ladan l. E kèlkeswa fòs k ap toumante w, fè deklarasyon sa a sou lavi w, fè deklarasyon sa a sou fanmi w, o non de Jezi, mwen p ap mouri, m ap viv, m ap rakonte byenfè Bondye. Ke Bondye beni w, sere pawòl sa yo, afin ke ou kapab grandi.